w ye? Mwen anfòm wi. Ou pa pli mal? M pa pi mal non. Ou genlè byen prese la wi. M byen prese pou al travay. M kanpe w sou kous ou. Monchè, ou konnen Bondye renmen w? M pa konn si w gen Jezi deja nan lavi w. Kòman w fè di bagay sa? Non, alò ou konnen, se preche m ap preche levanjil, alò fò m mande w si w gen Bondye deja. Bon, tout moun gen Bondye, frè m. Non, a vle di, ou konnen, èske w konvèti deja, èske w asepte Kris kòm sèl sovè pèsonèl ou? Ebyen, frè m, mwen genyen l deja, m pral travay la, m prese, m ap kouri rive devan la, m gentan konba m tou. Kòm ou di m ou genyen deja, pa gen pwoblèm, m kontan sa, e felisitasyon, e Bondye beni w, frè pa m. Kenbe la, pa lage. Kenbe nan pawòl la, wi. Wi, pa gen pwoblèm non. Kenbe djanm. Fè sa pou mwen, fè sa pou mwen osi. Ok, Bondye beni w, frè pa m. M ap di tout moun ki nan zòn nan ke Jezi ap retounen pou yo chache konvèti. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. Timoun sou katye w ye? Wi. Mezanmi, premye jou m wè w wi. E vre? Wi monchè. Mezanmi fè m plèzi. Ah bon, okontrè m panse w t ap jije m mal paske m wè w sanble avèk yon pastè. Non, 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 non. Bib ou anba. Ah, e pa bib? Ou pote w ban m pote l pou yon moun. Ah, ok. E trè okontrè, e pa di m maledve, m pa konn si m ta ka gen nimewo w. Ah, nimewo? Wi, silvouplè. 34. 34. Ahan, 65. 65. 37. 37. Ay! 38. 38, 38, 38. 49. 49. 57. 57. Ahan. Ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Dakò. M panse m ka rele w kenenpòt lè, wi. Ebyen, ok. Wi, ou kapab fè sa. M pa konnen m ka rele w kenenpòt lè? Nenpòt lè. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi. Bagay malè. Bon bagay. Monchè, ou konnen Bondye renmen w? M pa konn si w gen Jezi deja nan lavi w. 2 Korentyen 5, 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. M pa kwè se la non, se Jezi Kris sa. Wè mon frè, si m te gen pouvwa wè bib ki nan men w lan m t ap pran l, m fè w rekonvèti. Men m di w sa, malè avèti pa dwe repanti. Padone. Sa yo te fè, sa yo te simen. Pa gen gason non papa. Se sa w fè w ap wè wi. Nan jou jijman Bondye, li va bay chak moun sa yo merite. Sa k te fè volonte. Pral fè bèl nan lavi etènèl. Sa yo k te nan rebelyon, gen pou yo modi jou yo te fèt. Zanmi m chape poul ou, lanfè se pa yon jwèt, se rekonpans pou mechan. Vini, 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 vini. Si w vle nanm ou sove, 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 sove. Pa chita sèlman opine sou sa Bondye kreye. Jodi a menm ou dwe pran yon lòt desizyon. Sove nanm ou.